pou nou kite a e bòz? Wi. Non, se pa bòz, tout bon, verite. Nou resi vin avèk yon verite, verite, verite. Piga e paj nou te rive a milyon abòne a, nou tout, nou tou lè de pèdi, nou ben fè l retounen a milyon abòne ankò non. Mwen prèske rive a milyon abòne an menm. Non cheri, se pa bòz, nou kite. Relasyon Ana ansanm avèk Decoolboy la, se youn nan relasyon ke anpil moun te gentan pran kòm modèl yo sou entènèt la. Men, nou rete yon sèl kou nou wè relasyon sa a, li disparèt tankou yon kout zeklè. Tout moun ap mande sa k ap pase moun sa yo. E sa k pi grav la, se paske anpil moun wè ke Decoolboy bò kote pa l afiche l ansanm avèk yon nouvo fanm. Mezanmi, ta sanble relasyon yo depi yo poste sou entènèt, yo pa ka menm fè 2 jou. Bagay yo vrèman konplike, bò kote Ana nou ka wè Ana se moun k ap tapote li menm sèl pa rapò avèk jan l te konn fè l lontan, se li menm ansanm avèk Decoolboy ki te konn fè l. E nan moman n ap pale a la, tout moun ap poze yon sèl kesyon, kòman relasyon sa a fè kraze? E sa k pase? Ana bò kote pa l soti nan silans li, nan yon live ke l te ye ansanm avèk masisi ki pote non Kiki an, li te deside bay tout detay de dosye ki koz relasyon sa a kraze a. Ebyen, rete gade videyo a jiska lafen yon fason pou w ka enfòme de dosye sa a, m panse l ap vrèman enterese nou, sitou moun ki te gentan pran koup sa a kòm prefere. Bonjou bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa, si w poko abòne ansanm avè nou, n ap di w fè sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon an, ede nou pataje videyo nou yo, epi espas kòmantè a se pou ou gen dwa pou w di sa w vle ladan l. Mezanmi, andedan videyo sa, m pa pral fè pale anpil, m ap jis kite nou tande, epi nou menm, n ap lase avi pa nou nan kòmantè a pou n di sa n panse. Ann al tande Ana pou plis detay. Nou kite epi se tou. Moun pa bezwen konn poukisa nou kite. Men cheri ou pa ka, e pa kons, eben lè pwochèn fwa pa vin avèk relasyon sou rezo a. Hein? Non. Si moun pa bezwen konn poukisa nou kite, la pwochèn fwa pa vin avèk gason. Non. M pa ka konprann mwen te nan yon relasyon, Christina te nan yon relasyon, tout blogè, tout moun TikTok la te nan relasyon. Epi pou boum, relasyon kraze epi nou nou menm nou tout nou rete neut. Sa vle di mwen k bay enèji m nan relasyon an, m pa ka konn poukisa relasyon an kraze. M like, m repost. Epi al mande Google. Non men mwen, m bay enèji m nan relasyon an. Mwen like, mwen repost. Tout sa se enèji li ye. Donk sa vle di ke m sipoze konn pou ki rezon, what's the problem, what's the reason? The relationship is kraze. Ey, ann fon tripotay pitit. Ana, eske Decoolboy avèk tifi sa mwen pa kouzine m tande. Hey, sa wap poze m la pitit? E ou wè m wè tou wi, jan wap gade a la. Jan wap swiv lan e konsa m wè tou wi pitit. M pa konn anyen non. Men Decoolboy live, banm pran Decoolboy. Depi w pran l map tou desann. Men nan live pal li ye la live paw. Epi wap rete avèl epi map desann. Oh oh. Wi. Dayè son buzz kap fèt. Nou pa vin mwen m konnen son buzz men m kitel konsa men son buzz. Son buzz kisa k buzz la? Dezyèm m mande Bondye bouboun mwen santi Ana son buzz wap fè. Tenten mesye. An buzz wi. Wi cheri. M pap vin pran la men whatever youn nan nou la ka vin pran pòz nou, nou nan relasyon, nou kite, nou this. Buzz kap fèt. Anmweyy. Dayè, mal pantan. Mal pantan. Tankou nou kite a e buzz? Wi. Non se pa buzz, tout bon, verite. Nou resi vin avèk yon verite, verite, verite. Piga e paj nou paj nou te rive a milyon abòne a nou tout nou tou lè de pèdi nou ben fèl retounen a milyon abòne ankò non. Mwen prèske rive a milyon abòne an menm. Non cheri, se pa buzz, nou kite. Ok. Nou kite. Se ansent lan pat verite. Nou kite. Ah, ou te gentan gwòs la tou? Non, m pat ansent. Men ou sanble moun k ansent. M sanble moun ki ansent, non. Of course, ou sanble moun k ansent. Kanpe m wè w. Non, mezanmi, ou genlè fou. Yo mwen. Tete w pat gwo konsa. Bonè konsa mezanmi, bonè konsa pou a. Adje. I mean, san m pa ofanse w, ki laj ou? Paske pa tout moun ki renmen bay laj la, si w vle di l. Ou nan ventèn? Nan dizèn? 19 ans. 19 ans? Ok. Ou gen 2, 3 zan avèk, ou te, I mean, ou te. Nou te fè 2, 3 zan nan relasyon an? Hein? Konbyen tan w te gen avèk ex ou? Ki ex sa? Ou wè li? Ah, cheke. M pa gen ex, ok? C'est fini. Men, men, ok, si w t avèk yon moun ou pa moun nan, se ex ou li ye? M pa nan bagay ex, bagay. Men cheri, li te konn kouche w, e pa mwen li te konn kouche, e ou li te konn kouche. E ou li te konn fè dous bo tout bagay. Donk sa vle di ex ou li ye cheri. Sa k di w sa? M pa konnen kou ta fè yon bagay konsa pou l ta nan relasyon avè w pou l pa pou l. Sa k di w sa? An nou Ay! Wi Jezi gade zen wè li ti moun wè jan l wè. Met masisi nan vi nou m di nou cheri gade gade yon ti zen m ap fè nou konn la. Byen ke yo gen dwa fake zen tou. Wi. Donk sa vle di ok konbyen tan w te gen avè l? Mande moun yo, m pa konnen. Oh, se yon ti bagay tou piti m ap di w. 2 zan, 3 zan, 1 an. Hmm? Mande moun yo, m pa konnen, m pa konnen, m pa sonje. Pèp TikTok, ban m konbyen tan l te gen avè l, m ap jwenn li. 3 zan. Ou te gen 3 zan avè l, yo di. 3 zan ou te gen avè l. Sa di ou fè 3 zan avèk yon nèg, nèg la pa kout, nèg la pa manyen w menm, li pa fè anyen pou ou, li pa. Dakò cheri. Ou fini, ou fini tati Kiki? Nan ki zòn yo se, oh non, m pa poze kesyon sa, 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 sa bizar. M poko fini non cheri, bon e mwen ki te rele w sa ou cho konsa, e mwen ki te rele w pou bon. Ok, pale. Oh, yo te renmen a 17 ans. Donk sa di 2 ans. Ok, 17 ans, 2 ans. Kòman w fè konnen m te renmen a 17 ans? Moun rezo pa konn banm manti cheri. E vre? Mhm. Ah, ok. M konnen ansanm wi, y ap fè buzz. M konnen ansanm. M konnen ansanm. E swiv w ap swiv, gade. Mwen menm Dekoulboy di m menm moun l ansanm avè w. M pa t vle di w sa men m di w sa kounya. Dekoulboy di m menm nou ansanm. E jis yon buzz n ap fè. Non cheri se pa buzz tout bon. Li menm li ka pote sa, mwen menm. Ok. E pa vre non, m konn sa k fè ou kouri retire kò sou li an wi. E pa, tout, m pa pale l men tout moun wè zen an sou rezo a wi. M pa konn anyen baz. Tout moun wè zen an wi. Si w ap byen pase, ban m ba nou yon ti bagay. Lè nou gen yon nèg n avèk yon nèg n ap pase mizè avèk yon nèg. Menm lè se fi an ki vin posede, se toujou kenbe mari w bò kote w pou fè mari w posede tou wi. E pa kou w vin, kou w kòmanse ap manyen ti bagay epi ou vin, ou vin lage nèg la, ou te gentan wè nèg la pa ka itil w anmèd non. Li pa bèl konsa non. Aprè sa, pi devan ankò, lè nou pral ranmase yon lòt nèg, nou pral ranmase yon nèg ki pi mal ke sa n te genyen. E sa k pa bon an. Sè ma chérie, vi ta vi, Ou konprann? Make sure ou gen 19 ans, konsèy m ka ba ou, plumen pitit, plumen jiskaske ou pa kapab menm met kapòt, oubyen fè planin bat pou pa gwòs. Mèt ale cheri. Adje mesye. Oh ebyen sa pou m toujou cheri. Men son bon konsèy m ba ou, m di w bat pou pa ansent, ou konprann? Ou mèt, ou mèt kenbe konsèy sa pou ou. Oh, èske ou pa nan fè bagay? Non. Oh oh. Apa nap vin plim mwen? Ou pa nan fè bagay? Ala mwen ta pran tande. Non. Gade la. Tann mwen ou menm, map regle yon lòt zen. Wap rele m nan. Woo, m di moun nan tann mwen sa l gen l konsa. Ou pa fè bagay. Non. Wè tifi, m pa benyen gen pitit fi. Pitit gason mesye. Mwen menm sa m pitit fi. Depi sou ou m pa benyen pitit fi. Ou pa bon moun. Depi sou ou m di yon bagay ou di e wap poze m kesyon ankò. Non. Oui, Sainte Marie Mère de Dieu priez pour nous pauvres pécheurs. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. M dakò avè w baby. Ok. Ay di la, lòt semèn nan si w ansent la, wap ansent pa Sentespri de Dieu. Wi. Maria 2, dakò avè w cheri. Ah. Ah. Wè pitit fi, yon moun ki fè pitit fi, ou rive nan toboto. Bay, si w gen kè ou kanpe devan m nan la. Ou di ou pa nan sèks, ou vle di ou still rete, ou still vyèj, bon. Mwen, m vin pa wè anyen pou m di w ankò. M pa wè anyen. Ebyen, bye bye. Ou pa wè Vas-y ma chérie. Dakò, Vas-y, bye. Ok. Desann non ale ou te monte. Ok.